Si w ap pran yon machin 1980, 1990, 2000 avèk yon machin 2025, w ap wè ki valè evolisyon ki fèt nan kesyon chassis machin nan, nan kapo, nan teknoloji, etc. Egalman, si w ap pran nivo teknoloji mond lan, w ap wè gon pakèt evolisyon ki fèt. Si w ap pran teknoloji mond lan tou, nan kesyon konstriksyon, w ap wè yon pakèt evolisyon fèt nan lame, eksetera, nan touris, tout sa yo, yo genyen de nouvèl teknoloji ki vrèman, jan moun yo di a nan langaj ayisyen an, de nouvèl teknoloji ki anraje. Men si w ap kontwole edikasyon, sistèm edikasyon an ka modifye, men edikasyon pa evolye vrèman. Ann al gade, si byen vre w ap wè, se lentelijans lòm k ap renouvle epi k ap fè de nouvèl bagay, men 2x plis 3x plis 4x yo toujou menm jan. 4 fwa 2 toujou bay 8, 4 fwa 5 toujou bay 20, 2 fwa 2 toujou bay 4. Kidonk, ledikasyon pa evolye. Kisa k evolye? Se entelijans lòm ki evolye, k ap renouvle pa konparativman avèk sa yo fè, kisa yo vin pote de nouvo, kisa y ap chanje, kisa y ap redui. Sinon, w ap wè yo soti, yon machin pa egzanp soti nan kabiratè, l tonbe nan enjektè, kounye a yo mete kesyon senkyèm enjektè, yo mete likid AdBlue, se jis amelyorasyon k ap fèt pou diminye kantite monoksido de kalbono. Sa se pou montre w ke li pa lòt. Apa de tout sa ke n te aprann lekòl, apa de tout sa yo te ka montre n nan fransè, anglè, espanyòl, sa yo se pou nou kominike, se pou nou petèt ka kòmanse, men chaj la se la l dwe chita, entelijans lan se la l dwe chita, may la se la l dwe soti. Kèlkeswa ou te konn pale fransè, ou te zuzu, ou te dat, ou te lòbèy, ou te fè filo, ou pa t fè filo, ou te fè inivèsite, ou pa t fè inivèsite, se sa. Paske gen moun ki plen diplòm k ap mouri grangou, gen moun ki plen diplòm ki sou kont yon moun. Kidonk, fè trè atansyon, itilize may ou pou sòti, itilize may ou pou sòti, itilize may ou pou sòti.